Ou mete vyann nan tranpe, ou retire grès yo k ap fè w malad yo. Epi ou mete l tranpe nan asid. Apre sa pou al asezone l, epi ou chode l. Lè w fin chode l, ou epise l, men fò w si ou retire tout grès yo, paske depi w fè kolestewòl, grès sa yo pa sipoze manje yo. Ok? Tout moun, tout zanmi, tout zanmi ayisyen yo ki konnen manje bon bagay, ki konn gou bon bagay kreyòl, ki konn manje bon bagay, sa a rele antrekwis, sa se manje kreyòl. Lè w ap epise l, ou retire tout grès la, paske grès sa a, li pa bon sitou pou moun ki fè maladi. Ok, moun ki fè maladi kolestewòl, moun ki fè kè, moun ki fè sik, moun ki fè tansyon, grès sa yo li pa bon pou sante. Ok, oblije w pèdi tan w avan w asizone vyann nan, ou te gentan mete l tranpe nan asid. Epi ou netwaye l, ou retire tout po vyann nan, tout grès ki ladan l, epi ou asizone vyann nan, epi ou mete l nan, ou asizone li, ou mete l chode, ou mete dlo cho, ou mete ti dlo asid ou, ti po sitwon ou, epi apre sa, ou epise l. Antrekwis sa, poulè sa, chikin sa. Kounye a la, sa se sòs la ou fè, ou mete l pou l ka byen pran epis nan chodyè sa. Kounye a, ou bwase li, ou mete tout ti epis. Men, silvouplè, pa gen magi non. Paske moun k ap pale avè w la, li pa fè manje ak magi, li pa met magi ladan l. Se ti sòs, ti bagay li met ladan l. Epi, se menm vyann sa a, ou repran, ou ranje l byen ranje. Kounye a la, ou mete l tranpe. Pandan ou mete l tranpe a, li ap byen konsonmen nan sòs sa a. Kounye a, m pral mare yon ti bouke pèsi. Si gen ti seleri, ou mete ladan li. Ti bout pwav tou piti, pa bokou. Epi sa w fè, ou nèk mete l, epi ou ranje l byen ranje nan yon pirèks, epi ou mete l anba yon fou, ou limen fou ou mete l. E pa nan chodyè a non, ou mete l nan pirèks, ou ranje l oubyen nan yon plato milyòm. Lè w fin ranje l nan plato milyòm nan, byen ranje, epi ou limen fou ou, ou mete l sou ti dife, ou mete l sou 200 oubyen 225. Apre sa, lè pou l pran koulè ansanm avèk sòs la, ou vire l epi ou mete l sou 250. Epi se konsa, li pwale, li pwale, li pwale, l ap, lèrezantan w ap gade l, w ap gade l, epi jiskase koulè a li pran bèl koulè li, epi vyann sa a deja prepare. Mwen ta pral fè yon militon fasi, men po militon isi yo twò fen. M p ap kapab fè l, men m ap oblije fè yon militon gratine. Lè m fin pral kale l, lè m fin kale l, m ap fann li, m ap lave l. Kounye a m koupe tèt la, m mete yo tranpe nan dlo. Epi, lè m fini, m ap mete l bouyi. Lè l fin bouyi, m ap pile l avèk yon manch pilon epis, m ap fè l vin fen. Lè m fè l vin fen, epi m ap mete l nan paswa pou l rann ji a. Kounye a, ji sa a, mwen pral pran li pou m melanje l avèk yon ti lèt pou m fè bechamèl. M p ap jete l non, m ap pran menm ji sa a pou m fè bechamèl pou m mete nan gratine m nan m pral fè a. Ok. Lè m fin met militon an bouyi, m ajoute yon ti epis blende, yon ti tak lwil. Bonjou mezanmi m yo, fanmi m yo, zanmi m yo k ap koute m la. Moun ki rekonèt mwen, depi yo gade videyo sa, y ap wè se mwen menm menm, se mwen menm menm ki la. Ou wè sa se yon vyann moulin m prepare. Kòm mwen te deja te pale sou li avan, kounye a m ap repale sou li ankò. Vyann moulin sa, li deja, sa se kraze m ap kraze l pou pa fè, pou boul la yo sòti, pou pa fè boul, pou ka fen. Men ki sa w konnen m pral fè avè vyann moulin sa? Sa k fè w wè vyann moulin sa, wè m ap kraze nan chodyè a, sa se pou m prepare, pou mwen al prepare yon militon. Li pa fasil a non. Sa se militon gratine m pral fè. E pou sa m ap prepare vyann sa. M ap prepare vyann sa. Byen gade wi zanmi m yo, medam, jèn fi, demwazèl yo, paske mwen m fin granmoun wi, sa ale m prale. Nou menm k ap vini dèyè, lè nou gen ti mennaj nou k ap vin lakay nou, pou nou fè ti manje flatez, ti bagay flatez pou yo, pou nou aprann fè ti manje sa yo, pa chita ret gade nan televizyon sèlman. Gade men n ap gade lòt ti bagay granmoun ap mouri kite pou nou, fò nou di mesye videyo sa, sa s on granmoun ki te fè l kite pou nou. Ou wè vyann mouli sa, li prepare avèk tout ti epis li, men pa gen magi. Men pitit Bondye m nan, wa bon, wa bon paw. Li tèlman bon, li bon pase bonbon. Epi, lè m fin prepare l, li fin bon la, m pral etenn dife mwen. Epi m pral pran militon mwen, m pral chèche yon pilon epis, m pral pile militon. Lè m fin pile militon sa a, men m ap koule l avan, lè m fin pile l, m ap koule l, m ap mete l nan yon paswa pou m pran dlo militon an, men m p ap jete dlo militon an, m ap kite l frèt pou m ka pran nan dlo sa a, dlo m fin pile militon an, e pa dlo k bouyi la non, epi m pral fè l, m pral prepare l. Jan w wè l ye la, m poko rache zonyon an. Kounye a, m pral etenn dife a, m pral kale zonyon pou m mete ladan l. Kounye a, m etenn dife a. Ou wè, dife a etenn. Kounye a, m fin kraze l. M fin kraze l, kounye a, m pral kale zonyon, m pral rache zonyon an an peti de ti kare, epi pou m bwase ladan li, m pral mete pwavon, M pral mete lòt ti piman bagay epi m ap depoze l la, m ap kite l la. Epi m pral prepare militon an, m pral pran fè bechamèl epi pou m depoze l nan pirès pou m mete l anba fou. Militon fasi a menm se a po pou fè l, men isit militon isi yo po yo twò fen, ou pa jwenn militon po di yo. Se Ayiti ou ka jwenn militon po di ki ka fè l. Men Malerezman, m pa ka twouve militon an pase po yo twò mou. Pase si w mete l bouyi, po w ap tou kwit ak tout militon an, sa w bezwen fè ou p ap ka fè l vrèman. Oke, zanmi m k ap koute m yo. Tande ti medam yo, m renmen nou anpil. Ankò, mesye dam mwen yo, medam kouki kouki m yo, kouk mwen yo, bonswa. Sa se militon an ki melanje la, ou konnen ou pral di, oh, gad kòman bagay blan. Sa se bechamèl la. Se bechamèl la m mete ladan l paske m pa mete ni sòs tomat, ni sòs ragou ladan l. Mwen fè l blan. Men, yon pwochèn fwa ankò, m ap fè l pi grandyoz pou nou wè l. E lè sa a, m ap wè kòman m fè l. M pral fè li pi grandyoz. Lè sa a, sa se gwo bagay, gwo zafè k pral fèt la. Tande medam mwen yo. Medam kouki parèy mwen yo, kouki m. Medam kouk mwen yo. Tande, nou pral wè kòman sa pral fèt. Sa se militon an. Ou mete yon kouch bechamèl, yon kouch vyann, yon kouch militon, ou mete yon kouch fwomaj. Se konsa nou fè l. Tande? Se konsa pou fè l. Men kòman sa se depoze e prepare n ap prepare l la, m pral mete l, m pral mete l anba fou. Sa se pou poulè a, m te gentan di nou kòman m pral fè l deja. Ok. M te gentan di nou sa. M te gentan di nou kòman m pral prepare l, nou konnen sa, n ap gentan wè kòman sa ap fèt. Kounye a la, m pral depoze yon lòt kouch ankò. Nou pral wè kòman m ap prepare l. Sa se militon. Sa vle di, se pa militon an, nou pa bezwen, pa legim sèlman. O, o. Lòt semèn nan, mwen gen yon afè, yon obèjin. M pral prepare yon obèjin pou nou, pou nou wè kòman m prepare obèjin nan. Tande? Kòmsi chak moun prepare obèjin nan, chak moun ap fè afè pa yo, jan yo vle. Jan yo konnen l, chak moun konnen li nan sans pa yo. Ok, medam mwen yo. Kounye a la, nou pral wè kòman m ap fè l. Kounye a la, se depoze m ap depoze la. M ap mete li. Wè. Wè li. A se dènye kouch la. Se dènye kouch la m ap depoze. Apre sa, l pral anba fou pou pran koulè. Men e koulè sèlman m ap ba li, paske l deja kwit deja. Tout bagay yo kwit nèt, tout engredyan, tout sa k ladan l, tout kwit. Sa vle di se koulè a se m pral bezwen l pran anba fou a. Men pou l ka ranmase kò l, m pral mete li sou 200. Lè m bezwen pran yon bon koulè, pi bèl koulè a, m ap avanse li sou 300, men n ap veye, men pirès nou, fò si lè w ap fè l ou menm, pirès ou byen, byen grese avèk bè. Ou byen grese pirès ou, bechamèl ou byen prepare. Lè w ap fè bechamèl la, si militon an gen anpil dlo, ou pa fè bechamèl la dlo, ou fè li yon fason pou l di. Ou pa fè bechamèl la likid. Tande? Ok. Ann depoze l. Tande? Mezanmi, men koulè fou a m t ap pale nou an. M t ap di nou, men fou, men li, men, men. Nou wè kòman l sòti anba fou a? Kounye a la, m ap sèlman ajoute ti zonyon. M ap ajoute yon ti zonyon ladan li, sou li. Epi nou kapab ale sou tab la. Nou pral wè li. M pral mete l sou tab. Konprann? Apre sa, tout sa nou ta renmen, n ap rele m. Konprann? Ok. Bon, kounye a, sa se poulè a. Sa se gratine militon an. Nou wè kòman l sòti. Ou wè kòman l sòti. Ebyen, n ap rele mwen, n ap rele m sou chanèl la, kèlkeswa sa, nan kòmantè a, kèlkeswa sa nou bezwen m fè a. Ou wè militon? M ap esplike nou yon bagay. Militon, nou di militon, gen gason k pa renmen militon, yo di militon fè yo frèt. Men se pa vre. Militon, m ap esplike nou yon bagay de militon. Militon gen tout fason ou kapab manje militon. Ou manje l nan legim, ou manje l nan salad, ou fè militon fasi, Ou fè, ou gon lòt fason ou kapab fè li. Tout jan ou fè militon an, ou kapab manje militon an. E li pa fè gason frèt vre, okontrè, militon an gen tout fason pou manje militon an. Oke? Gen tout fason pou manje l. Kounye a sa a, ou wè gratine sa a, nan pwen bagay ki pi bon. Li tèlman bon, li bon ak diri blanch, li bon ak diri kole. Kounye a la, se avèk yon diri, avèk son diri, avèk diri, e li pral sòti a yon diri nwa ak pwa tchous. Oke? Yon diri nwa avèk pwa tchous, li pral sòti. Se tout konsa. Se konsa. Ebyen, se sa ki manje kreyòl la, wi. Se sa k manje kreyòl la, nou pral depoze diri. Talè konsa, nou pral depoze diri a. Zanmi m yo, mèsi nou anpil paske nou pataje videyo m yo. M renmen nou anpil. Lòt semèn m ap pote pi gran djoz pou nou. Pi bon bagay. Bon bagay!